konn sa k rèd lakay la frè m? Gen menm vwazin ki ret nan kay la menm. Gen 3 moun ki pa janm vle benyen non menn. Gen youn ki tèlman kritik, li chofe dlo li pa vle benyen avè l non menn. Manzè, manzè, manzè anraje, manzè anraje. Depi w wè moun ap chofe dlo li pa vle benyen. Pa sanble nou, wi, wi. Yo, on piti m voye achte 2 marinad pou mwen la, m gentan konnen grèvi do ap favè yo la, li pa vle vin avè l. Ou achte 2 marinad youn pou mwen. Oh, e ou di konsa, bon si piti ap tonbe niche chasè sa nan wout la, ou konnen w ap jwenn menm. Bon, ok, ann tann misye, ann tann misye, moun gran bon anpil wi. Yeah, ann tann. Pa kwè w ap jwenn. Yo, men marinad yo wi menn. Oh, mèsi frè m. Sa k gen la bro? M pap ka ba ou non menn, ou mèt ale paske yo pa anpil. Ah, ou fè byen, m pap janm al achte pou ou ankò. Ou konnen. Ban m pa m nan non. Bon, tou monte ti kamèl fè kafe ladan l. Ah, di ou pap ban m nan li pou mwen. Monchè, m ap ba ou wi lè m sonje. Ban m fon goute. Poze, poze. Ah, poze. Goute dwèt an m poze. Goute sa gou. Ou wè l gou wi. M pa pran. Oh! Bon e lwil monchè. E lwil. Sa pap fè anyen pou mwen non menn. Sa e tankou e jwèt li leve nan vant mwen. E tankou gòl bagay m t ap bay Barcelone yo l ap leve nan vant mwen. Bon, ban m lade. Non. Ah, ban m, ban m, ban m. Ah, poze si w vle w mèt ale menm. Ok. Ou mèt ale. M ba ou monchè, ou mèt ale.